HNMG Studio. Haitian Cowboy, Kameleyon. Prale l prale, nan vakans mwen prale, se nan Bèlans fèt la ye. Atis Kame m ap di w bonswa ankò yon fwa kòman nou ye? Ah ou konnen nou la avèk Bondye nou. So ou gentan konnen deja n ap fè mizik epi tou n ap aprann epi n ap fè kòb. Yes, yon bagay konsa l ye. Monchè ou konnen m vin la pandan m pase talè la m wè w la, se plezi mwen, se pi gwo plezi mwen pou m chita ansanm avèk ou jodi a pou n fè ti konvèsasyon sa nou de. Men pa rapò avèk yon atis tankou w, kòman w wè sitiyasyon an vi fas avèk kovid 19 sa e nan zòn lakay pa nou? Bon, pou m byen di w atis pa m, Kiko, bon, pou nan zòn lakay mwen, ki se Mapou. Mapou se setyèm seksyon kominal ki nan komin Bèlans. Ki nan komin Bèlans. Wi, egzak. Setyèm seksyon ki nan komin Bèlans. Epi jis, m vin lakay mwen. Epi pou m ka vin sansiblize pèp Mapou. Men lè w pale de Bèlans, gon pakèt moun ki pa konn kot Bèlans ye non. Bèlans se yon komin ki anndan depatman Sidès. Wè, vre, gen moun, gen anpil moun ki pa konnen sa vrèman. Men, atis Kame, men, kon m tande yon pakèt pale anpil, gen moun k ap di ke, bon, gen anpil nèg yo vote nan zòn nan, yo pa remèt anyen, wout yo toujou rete jan yo ye a. Men, lè w vini an, kòman w wè wout la, lè w vini an, pa rapò, depi Kwadèboukè jiska Torijena, pa vre? Wi, bon. Atis Kiko, wè lè m ap vini an, san vou kache, lè m rive de Kwadèboukè, bon, malgre wout la kraze, men kanmenm li amelyore. Men lè m ap vin lakay mwen, lè m fin kite Fon Parizyen, m ap antre. M ap antre, lè m ap vini, kote yo rele chen pa jwenn, gen moun ki di l la rele mòn fann, but ou konnen mwen menm, m pa moun zòn nan, men lè m mande kèk enfòmasyon, yo di m se chen pa jwenn la rele. Zanmi m la kraze, kraze. Ou wè si w ta tonbe anba, ou tande chen pa jwenn. M pa bezwen di w anyen ankò, pa gen moun k ap jwenn anyen, menm moun yo kraze depi anlè zanmi m. Si chen pa p jwenn, se grav. Oh, se grav, paske lè w ap pase la zanmi m, wout la pa bon. Lè w rive gade, lè w rive forè, wout pa bon, lè w rive, gade, lè w rive fon vèrèt avan w pran forè, wout la pa bon menm, kraze, kraze, dlo kraze wout la, leta pa di anyen menn, m pa konprann menn. Ok. Ou wè lè m rive gade, ou wè lè m rive nan, bon, nan bwa pen an, m ap desann, m pral pran. M pral pran savann zonbi zanmi m gade m pap baw manti wout la kraze l kraze jiskaske m rive lakay mwen la pa gen okenn amelyorasyon menn fòk leta panse pou nou paske se pou sa n te vote bon nou vote yon pakèt nèg yon pakèt gwo toryan Wi egzakteman bon atis anyen pa regle anyen Atis Kami e kòm yon atis ki konsèy ou ka voye bay otorite yo pou te ka sansibilize yo pou pa rapò avèk pwoblèm yo wè k ap pase a jan de wout la fèt la, ou konprann? Bon, kèk konsèy mwen te ka ba yo, ke m te ka bay otorite yo, m te ka di yo, moun Pòtoprens se moun tou, pèp Bèlans se moun tou. Fò yo panse pou nou de Kwadèboukè a Bèlans, wout la pa bon menm. De Kwadèboukè a Tchòt, wout la pa bon menm. Fò yo voye je sou wout yo, fò yo manivre wout yo, fò yo pase men ladan yo, fò yo travay ladan yo, paske wout yo pa bon. Si yon machin chavire, anpil pitit Bondye ap pèdi, fò yo voye je sou nou, fò yo gade nou tou paske nou te vote prezidan tou, nou te vote yo, pèp Mapou te vote, pèp Bèlans te vote, pèp Tchòt, Ansapit, tout nou tout te vote, yo pa janm di nou anyen, yo pa gade, wout yo kraze zanmi m, m pap ba w manti antanke yon atis, pandan kovid 19 lan, mwen vin stab mwen nan lakay mwen, sa fè m plezi pou m vin stab mwen lakay mwen, m vin sansiblize pèp Bèlans. De jan kovid 19 lan son maladi ki trè danje, jis pou yo vin, pou m ka fè yo pran de prekosyon fas avèk maladi kovid 19 lan. Ok, se trè byen. E sak fè w ap wè m pote 500 kach nen. Oh, felisitasyon, se byen. M pote 500 kach nen, m pote 6 douzèn linèt pou m vin bay lakay mwen, pou m vin sansiblize pèp Bèlans ke maladi a pa yon jwèt. Ok, e kòm yon atis, se deja yon bèl bagay ke ou fè an, ke m pa wè, lè m gade nan zòn nan, m pa wè okenn otorite zòn nan ki fè bagay sa, depi lè maladi sa kòmanse pwopaje a, bon, m vrèman kontan jès la ou te fè l vrèman. Donk, se byen ou te vini la, ou bay yo vrèman, bon, e a tout sa tou, ou fè ti mizik tou, m tande mizik ou fè a wi. M fè pedale, m fè domine, yon pakèt mizik. E mizik kote w. Bèlans tèt dwat. Wi, kote w ap sansibilize moun yo nan mizik la pou afè kowonaviris la tou. Ok, w ap wè mizik sa. M fè yon bèl mizik pou kowonaviris. Antouka, mwen wè ke yo byen akeyi mwen. Yo byen akeyi m. E sa k fè m ap di, wè sa k fè wè m, chak jou m sansibilize yo, lave men yo avèk savon. Dlo k ap koule. Wi, egzakteman. Se dlo k ap koule. Nou tande, ni moun k ap gade yo. Gon jan m fè l, gon jan m ajiste galon an nan fouch bwa. dlo ap koule, epi moun nan pare men ni, ou konprann, epi l ap lave men n avèk savon lave, epi vide men n, lè l fin vide dlo a sou men, dlo ap vide sou men n, epi lè l fin lave men n, li sekwe, li pa gen dwa siye men n sou rad ni sou anyen, li sekwe men l, epi mete linèt, mete kach nen, epi pou moun yo pwoteje tèt yo fas avèk kovid 19 lan. Ok. Nou menm moun k ap swiv yo, timoun kou granmoun, pa gen zafè, maladi sa li menm li pa konn ni granmoun, ni timoun. Tout moun, se degaje w, swiv règ ijyèn yo, konsèy sanitè ke yo ba nou an, swiv yo, epi n ap fè sa ki bon yo, epi, bon, m panse a sa, tèt a tèt, n ap ka kwape kowonaviris. Pa vre atis la? Bon, se yon bèl, men mwen k pou remèsye w, se mwen k pou remèsye w pou bèl efò sa w ap fè a menn. Kote ke pou sòti jis Dèlma pou vin fè yon entèvyou. Jis nan komin Bèlans. Wi, egzak. Nan seksyon sa ki se Mapou, setyèm seksyon kominal, vin fè entèvyou sa avèk Kameleyon antanke yon atis k ap evolye Pòtoprens nan komin Kafou. Wi, egzak. Nan lwès nan komin Kafou an, se yon bèl, se yon bèl jès. Ok, mèsi. Antouka, m ap felisite w zanmi m, kontinye travay ou, malgre ou ta jwenn yon obstak sou wout ou, kenbe fèm zanmi m. Ok, mèsi. Epi m ap fè tout moun konnen, kowona pa yon jwèt. Lave men w, mete kach nen, Ou tande? Mete linèt. Mwen menm, antanke yon atis, wè ke mwen menm avèk konfrè an, nou 1 mèt 50 pou n ka pwoteje tèt nou. M ap di nou sa tou. Aprè kowona, nou pral jwenn videyo mizik Domine avèk Gache Avenue. Antouka, tout fanatik mwen yo, kontinye ban m love la. San nou menm mwen pa anyen. Epi, atis Kiko. N ap wè. HLMG Studio. Haitian Cowboy, Kameleyon. Prale l prale, nan vakans mwen prale, se nan Bèlans fèt la ye.